Bonswa tout moun e byenveni sou chanèl pa w la. Jodi a nou pote ti moso enfòmasyon pou ou nou panse ki ka ede w demen. Jodi a nou pral pale w de la Turquie. La Turquie nou panse ke ki ouvri pòt li la, gen anpil ayisyen ki deja fè aparisyon yo, kote ke ki al chache lavi miyò la Turquie. Bon pou nou avanse avèk enfòmasyon yo sou la Turquie e nap envite w al abòne ak chanèl la si w potko fè sa. Pou n kontinye avèk enfo yo, nap fè w konnen ke la Turquie twouve l an Ewop de Lès, li gen kapital li ki se Istanbul. La Turquie se yon bèl peyi kote nwa ka viv, paske yo akeyi nwa yo byen e yo gen 90 pousan moun ki pa rasis. La Turquie se yon peyi ki chaje travay, men ou ka fini pa deteste travay yo, sitou si ou pa renmen travay. Paske nasyon sa se yonn nan nasyon ou ka remake menm pandan y ap bwè dlo, yo trè rapid. Sa vle di si w pa rese, w ap trè rayi travay ki nan faktori yo. Salè minimòm La Turquie a ki se 440,29 ewo pa mwa. Ou menm ki ta vle rantre La Turquie antanke touris, aprè demand ou, li pwobab pou jwenn yon viza ki dire 180 jou, sa vle di 6 mwa. Si gen yon moun ki ta renmen ale La Turquie e ki an difikilte, ou kapab kontakte m sou nimewo sa ki se 43 84 38 69, 43 84 38 69. E deja nou di w mèsi paske w te abòne a chanèl la e w mete l sou tout notifikasyon pou w pa rate okenn videyo. E mèsi ankò yn fwa paske w te gade videyo sa jis li tèmine. N ap rankontre nan yon lòt videyo.